Tout ekriti est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Grand Dieu de l'univers, nou beni non w, nou ba w glwa. Nou di w mèsi Senyè pou mizerikòd ou. Mèsi Senyè pou konpasyon ou. Mèsi Senyè pou amou ou. Mèsi Senyè pou gras enfini ou. Mèsi Senyè dèske ou renouvle chak jou nan lavi nou le souf de vi ankò. Nan moman sa Senyè, nou vin devan w pou n al priye w espesyalman Senyè pou notre pays cher Haïti Senyè. N ap mande w Senyè souple, ou va tande kri nou. Se sèl mwayen Senyè nou kapab jwenn Senyè delivrans peyi sa se atravè ou menm sèlman papa. Paske lòm ensansib. Lòm ensansib, yo pa gen pitye Senyè pou malere, yo pa gen pitye pou nasyon, yo pa gen pitye Senyè pou pèsonn. Lòske yo gen pouvwa, men nou chonje wa Nebikadnetza. Ògèy li te pèmèt li te fè setan l t ap manje zèb. N ap mande w Senyè souple, nou pral remèt peyi Dayiti nan men w, nasyon sa, pèp sa Senyè, devan w Senyè. E n ap mande w Senyè, ou va fè nou gras. Se yon priyè de pitye Senyè. N ap mande w souple, ou va tande kri nou, o non de Jezi. Ankò nou salye w, se Lekòl e Legliz an Bèkèt, e ministè sa, Misyon Levanjil Pawòl ki twouve l ann Ayiti, nan lokalite Bèkèt, e nan Latòti. E n ap mande w èd de lapriyè pou ministè sa avèk fanmi mwen. Ke Bondye fè nou gras pou dirije e ministè sa e pa bliye e leve la fami Paulinaire Paulia ki an Ayiti nan ministè sa e dotre fanmi, la fami Claude e Nou mande w leve sitou la madam Claudira e la fami Norcil, la fami Chilove e leve yo dan la priyè, gen anpil lòt fanmi ankò e nan mande w leve yo dan la priyè paske ministè a li jèn men avèk èd de la priyè e ke lespri de Dye li va pran kontwòl sitiyasyon an. Nou pral priye nan moman sa a pou peyi Dayiti. Se yon videyo espesyal, nou pral leve peyi Dayiti devan Lesenyè, paske se atravè lapriyè, se atravè lapriyè nou kapab pale, kominike, dyaloge avèk Bondye pou nou remèt peyi sa a devan Bondye. Paske otorite yo, n ap mande Bondye pou pèmèt ke yo gen yon sansiblite, yo genyen sa k rele lanmou, yo gen konsyans patriyotik. Menm lè ke yo p ap sèvi Bondye, men pouvwa a soti de Dye. N ap mande ke Bondye va pale avèk yo, Lespri de Dye va pale avèk yo, pou yo pran konsyans, pou ke yo kapab kondwi pèp sa a, nasyon sa a, ke Bondye ba yo pouvwa. Paske yo pa dwe sèvi avèk pouvwa pou fè mechanste, pou fè pèp la soufri, pou fè pèp la dlo nan je tout tan, pou fè san koule. Si se yon lespri satanik, si se satan ke yo delivre peyi a ki fè ke san ap koule konsa, men n ap di o non de Jezi, ke gras Bondye, Sentespri Bondye pran kontwòl e sitiyasyon pèp peyi Dayiti sa, nasyon sa. Paske jèn yo ozabra, yo san espwa. Yo san sekou. Yo fin aprann, yo pa jwenn sa pou yo fè. Men ke Bondye nan amou l va fè entèvansyon. Pou pèp sa, pou malere yo, pou lè demini, lè sanzabri. Ke otorite yo k ap dirije a, ke Lespri Bondye va pale avèk yo. E nou kwè Bondye p ap kite peyi a peri nan men yo. Paske Abraram te di Bondye, si w te jwenn yon sèl, èske w p ap fè peyi a gras? E nou kwè gen plis ke yon sèl k ap sèvi Bondye. Ke Bondye ap retounen vè nou menm. Akoz de youn, de twa, de kat k ap sèvi Bondye, de 10 k ap sèvi Bondye. E nou espere Bondye ap retounen vè nou menm. E nou menm nou dwe desann nou byen ba devan Bondye. Si se peche nou yo, si se krim nou yo. Paske pèp sa a te fè yon chwa, ba yo vakabon. Men Bondye, si se sa koz, n ap mande w retounen vè nou menm, fè nou gras. Paske Senyè peyi a, nou pa kapab avè l jan l ap viv, jan l ap dirije a, Senyè. Jan ke jenès la, timoun yo ye, Senyè. San ap koule, dlo nan je chak jou, kidnapin chak jou. N ap mande w Senyè ke gang yo, kidnapè yo, kriminèl yo, yo depoze zam e yo pran konsyans pou yo repanti vin jwenn ou. Sinon, bagay la ap grav pou yo menm Senyè. Si otorite yo pa vle tande Senyè lajistis ou, yo pa vle tande la raison de la parole de Dieu, yo pa vle Senyè antre nan moralite, yo pa vle antre nan jistis, yo pa vle antre nan konsyans, sa p ap pase byen pou yo menm. E yo va tankou, wi, wa Nebikadneza. Li panse ke ògèy li te ka pèmèt ke l ap dirije, li pa respekte pèsòn moun, li pa respekte menm Bondye. Men w te montre wa Nebikadneza, se ou ki Bondye. Li te fè setan l t ap manje zèb. N ap mande w, Senyè, souple, ke otorite yo, òm politik yo, yo pran konsyans pou ke yo dirije pèp sa a e sispann fè san koule, fè dlo nan zye tout tan, malere, fanmi, manman, papa, pitit, tout tan, timoun ap kriye, manman yo mouri, papa yo mouri, yo pa konn sa pou yo fè, yo lage nan lari a. Se pa pou sa w te ba yo pouvwa a, Senyè. Adorable Père Saint, grand Dieu de l'univers. Espesyalman, Senyè, nou adrese priyè sa a ou menm, Senyè. Vini o sekou, Senyè, de nasyon sa, de pèp sa, peyi Dayiti, la nasyon ayisyèn, pèp ayisyen, Senyè. Vini o sekou, Senyè, de nou menm, Senyè, pèp sa. Gen moun ki di Senyè yo pa priye oubyen zafè peyi a, yo pa nan peyi a. Men Senyè nou menm nou pa ka kanpe konsa Senyè pou n ap gade. Nou bezwen w Senyè fè entèvansyon. Souple papa, vini o sekou de nou menm Senyè. Vini o sekou de peyi a Senyè. Souple grandye papa gen pitye. Si se peche nou yo, si se krim nou yo Senyè. N ap mande w gras, pitye Senyè. Pou peyi sa, pou nasyon sa, pou pèp sa Senyè. Pale avèk otorite yo Senyè. Òm politik yo, moun k ap dirije yo Senyè, gang yo, kriminèl yo Senyè. Si yo pa vle Senyè bese, depoze zam. Si ke otorite yo Senyè pa vle tande la rezon, yo pa vle pran konsyans Senyè, e nou kwè Senyè, ou pap kite sa pase konsa. Paske wa Nebikadneza te panse ke ògèy li te ka pèmèt ke li derespekte menm non. Men Senyè souple, se ou k bay otorite, ou ka repran l ankò, e ou ka pini, e ou ka touye. Si nou pa vle pran konsyans, nou pa mande touye. Men si ke Senyè, moun yo pa vle pran konsyans papa. Otorite yo pa vle pran konsyans. Senyè, w ap aji, w ap pase a laksyon. Paske Senyè, ou montre nou si le moun, si pèp sa, otorite yo, pa vle pran konsyans, w ap aji. Senyè, jenès la pa kapab ankò. Timoun yo pa kapab ankò, Senyè. Paran yo pa kapab ankò. Twòp dlo nan je, twòp krim, twòp san koule. Se sakrifis dirijan yo, otorite yo. O non de Jezi, n ap mande w ke yo anatèm. E ke Lespri de Dye pran kontwòl peyi sa, pran kontwòl sitiyasyon an, Senyè. E n ap mande w, Senyè, souple, vini o sekou, Senyè. Tande kri nou, Papa. Pa gade de eta nou, pa gade de konpòtman nou, pa gade de langaj nou, pa gade de jan nou ye, de jan n ap viv. Men, Senyè, tande priyè sa, paske Abraram te fè demann a ou menm. Si yon sèl ki jis ap sèvi w, w ap retounen a nasyon an pou fè l gras. Papa, n ap mande w souple, retounen vè nou menm. De tout peche pèp sa, de tout peche nasyon an, Senyè. Retounen a nou menm, Senyè. E n ap mande w gras, Senyè. N ap mande w padon de peche pèp la, Senyè. Paske nou se sèvitè w, Senyè. Ou gen anpil pitit ou, Senyè, sèvant ou, sèvitè w, k ap sèvi w nan peyi a, k ap sèvi w, k ap adore w, Senyè. Pafwa yo pa kapab fè sèvis yo akoz de ensekirite, akoz de mechanste otorite yo, de mechanste gang kriminèl yo, Senyè. Men n ap mande w, Senyè, souple, vini, Senyè, o sekou. Vini aji, Senyè. Souple, Papa, fè gras, Senyè. Pitye, Senyè, gras. Alelouya, mèsi, Senyè.